Fanm nan manke midi lari menn. Ah wi. M pa depi lè l ale a m pa janm byen manje non ti lari menn. Non. Men wi. Cheri. Ey bebe. Nadi menn. Ou pèdi yon fèy? Pèdi yon fèy? Cheri gade yon fanm men sa. Yon jou si w ta gen nèg k ap siyen kaj pou fanm mwen an menn. Poukisa? Ou rele m wi. Enben cheri, e pou m di w poukisa w kite m nan wi cheri menn. Nan ki lang pou m di w sa ankò? Nan ki lang? Ah ou pap still ret madanm mwen menn. Ou pa wè bèl chenèt ou plis sanble a madanm ou? Ok. Ou konn sa ou kwè yo toujou di? Tande, ban m di w sa m vle ou fè pou mwen. Mwen ansanm avè w, nou pa ansanm ankò. Lè w wè m nan lari, fè wout ou, ban m pase. Se sur ke mwen menm la, m gen moun nan vi m. Mwen ki te mete w nan lavi gason chòdi menn. Ou pap janm ka bliye m vre. E vre? Sa sèlman w t ap di? Ti lari pale mwen non. Yo di w retounen w ap janm a chòdi. E ou menm ti lari wè, e timoun ou ye. Ok? Sijè sa pa pou ou. Dakò? Papa e li k pap dous pou ou. Enben ok, ou mèt ale ou k pap dous. E ou k pap dous. Yes, M gentan wè kot papa w ap pran. W ap okipe l l ap dyanman. W ap pran bò kot papa w tou chòdi. Yes, ti lari. Ou li menm ki pap dous. Ann ale, ann wè sa n jwenn pou n manje ti lari tande menm. M pral kay vwazen pi wo a, desann kay vwazen pi ba. N a rankontre pita tande menm. Wi. Alèz wi menm.